Bonjou tout moun, m espere nou anfòm. Nou retwouve nou jodi a pou leson nimewo 5 lan, titile TradingView. Nan leson presedan, MetaTrader 4 se te alye nou pou ke n lanse premye trade nou. Pou nou fè analiz teknik, nou pral bezwen TradingView. Ensi, pou ke nou lanse premye trade nou, n ap bezwen de platfòm sa yo. Kisa TradingView ye? TradingView se yon platfòm an tan reyèl ki pral pèmèt nou fè analiz teknik e prepare estrateji nou. An nou kòmanse, nou retwouve nou sou navigatè de rechèch nou, n ap ekri TradingView. Ok? Lòske ou ekri TradingView, e la n ap klike sou premye a TradingView. Yon fwa ke ou klike sou premye a ki se TradingView, l ap mennen ou dirèkteman sou paj sa. Lòske ou menm rive sou paj sa, w ap bezwen pou ouvri yon kont, pou kreye yon kont. Ok? Lòske ou menm ou kreye kont lan, li gen de vèsyon ki se vèsyon gratuit la e peyant. Ok? Ou kapab itilize vèsyon gratuit la nòmalman pou ke ou kòmanse familyarize ou trè byen avèk platfòm lan. Apre sa, pou ke ou menm ou avanse plis, ou jwenn plis fonksyonalite, w ap bezwen pase pa nan vèsyon ki peyant lan. Ok, la, lè w fin kreye kont lan, ebyen, w ap klike isi, w ap gen isi ki se pwodui yo, w ap gen la ki se kominote a, la ki se mache yo, ke m eksplike nou kisa yon mache ye deja, la se aktyalite ki genyen, ou gen koutye yo, ou pe kote ou menm ou kapab ouvri yon account, ouvri yon account reyèl oubyen yon kont demonstrasyon, e latriye. Ebyen, la n ap vini sou mache, pou ke nou menm nou kapab wè kòman entèfas la li menm li ye, nou ap klike sou mache. Lòske ou menm ou fin klike sou mache, n ap vini isi la, n ap ekri non yon deviz. Pa egzanp, nou kapab ekri kòm pa egzanp, euro dola, ok, kòm deviz. EUR USD. Ok. Isi la, nou ekri euro dola. Ebyen, lòske nou ekri euro dola, n ap wè gen plizyè tip de mache ki parèt kòm mache aksyon, fon, kontra a tèm, forex, kriptomonè, endis, obligasyon. E platfòm ke ou menm ou kapab ouvri pou ke ou menm ou wè grafik yo. N ap klike dirèkteman sou pati sa ki se chwazi Oanda a. Dirèkteman, n ap lanse grafik la. Dabò. Ok. La, byen, nou lanse grafik la. La, ou pral parèt sou entèfas sa, nòmalman. Ok. Ou pral parèt sou entèfas sa, kote ke ou menm, w ap kapab wè grafik la. Ok. W ap kapab wè grafik la, w ap kapab wè tout enfòmasyon ke ou menm w ap bezwen yo nòmalman. La, sa se konsa entèfas sa li menm li prezante. Lè w fenk apèn konekte sou paj la, menm si w apèn ouvri kont lan, w ap wè grafik la li menm li prezante konsa. W ap wè isi la, w ap wè anba, ki se volim. Ok? W ap wè isi la ki se volim, ou gen dwa klike, fè klik dwat. Ok? Ou kapab siprime volim yo, oubyen gen trader ki trade ansanm avèk volim tou, ou kapab kite yo, oubyen ou siprime yo nòmalman, ou siprime volim yo. Ok? La ou gen tout entèfas yo. Mentnan, ou wè kòman sa li menm li prezante, men pou ke ou menm ou konprann tout fonksyonalite sa yo, m pral pase dirèkteman sou kont mwen genyen ke m itilize a, nòmalman, ki peyant pou kapab gen tout fonksyonalite yo. Yon fwa ke ou menm ou pase nan vèsyon peyant lan, pou ke ou menm ou kapab itilize platfòm sa trè byen pou ke ou fè analiz teknik. Pa bliye ke m te di nou deja, lòske m te kòmanse trading an 2021, m te konn fè analiz sou telefòn, men li pa rekòmande, paske sa pa pèmèt, li pa pèmèt ke m genyen tout endikatè yo, wè kote ki gen vrè rezistans, sipò sou mache a pou ke m pozisyone m, sa te konn pèmèt ke mwen m pèdi kòb, m konn pèdi de trade ki pèmèt ke m pèdi kòb. Men lòske m kòmanse konprann platfòm TradingView a, ebyen, m kapab fè bèl analiz, prepare analiz mwen, prepare estrateji mwen, sa pèmèt ke m evolye. Se sa k fè, ebyen, jodi a, m prezante nou platfòm sa a, m pral prezante nou tout entèfas platfòm sa a, pou ke nou menm nou kapab aprann kòman pou n fè analiz e itilize, ebyen, platfòm sa a byento pou n prepare estrateji nou. La, nou pral konekte dirèkteman sou kont mwen an. Kounye a, nou sou, ebyen, kont mwen, m pral esplike nou entèfas la kòman l ye. pa enkyete nou si w wè ke li gen lòt koulè. Nòmalman, sa se koulè sa li menm ki plis bon pou zye mwen, ki prefere m tou, pou ke m fè analiz. Pa enkyete w si ke ou menm ou wè tou, bouji yo, koulè bouji yo chanje. Ebyen, m pral eksplike w egzakteman kòman ke ou menm ou kapab, ebyen, fè sa menm jan ansanm avèk mwen tou, fason ke ou menm ou vle l la, yn fwa ke ou menm lè w gen vèsyon payant la, ou kapab chanje aryè plan an, ou kapab chanje tout koulè bouji yo nòmalman. Vwala. Premye bagay ke ou menm w ap bezwen konnen lòske ou konekte sou platfòm sa, ou fin kreye yon kont, ok? W ap gen, w ap prale premye bagay, w ap prale isi la sou paramèt. Ou gen isi la ki se paramèt ou, isi, ok? Nan paramèt, ou gen posibilite isi la pou chanje koulè, ou ka mete nan koulè ke ou menm ou vle, sur sombre, ok? Ou kapab chanje koulè. Nòmalman, swa ou mete l sombre, oubyen ou mete l pli klè, oubyen ke ou menm ou kite l konsa. Ok? Ou kapab ba l koulè ke ou menm ou vle. Ou wè, pa egzanp, koulè bouji yo menm yo chanje. Sa vle di, m te vin mete l sou koulè sa a nòmalman. Ou kapab kite l konsa, w ap klike sou pati sonb la, oubyen ou chanje koulè a ki ap vrèman prefere pou ou menm. Isi la ou gen akèy, kote ou menm ou kapab ale sou akèy pou ou gen tout enfòmasyon sa yo, lòske ou menm ou te fè konekte sou kont lan, ok? Lòske ou menm ou soti sou akèy, ok, la se vle di ou ka pase a avan sou menm premye entèfas ke nou te gen an. La, si ou menm ou bezwen èd, si ke ou menm ou vle aktive notifikasyon, ou kapab aktive notifikasyon. Sa se sou nouvèl fonksyonalite ki toujou gen, ou ap jwenn toujou enfòmasyon sa yo la, ok? Sa se pou langaj, si ke ou menm ou vle mete l an espanyòl, an anglè, an fransè, sèlman li pa gen kreyòl. Ok, pou ke ou menm ou anrejistre yon grafik, w ap kapab anrejistre li nan pati sa la tou, ok, nan pati akèy, ou kapab anrejistre li, oubyen ou anrejistre li dirèkteman la. Ok, lè w soti nan pati akèy la, nou pral wè egzakteman isi la adwat, se la ki gen tout endikatè yo nòmalman. Tout endikatè ki pral pèmèt ke ou menm ou kapab fè analiz teknik. Nan pwochen leson, m ap kapab montre nou kòman ke pou nou itilize yo, ok. La w ap gen liy de tandans yo, w ap gen triyang, w ap gen paralèl, w ap gen isi la, ebyen ba ki pèmèt ke ou menm ou pozisyone pou kapab wè egzakteman kòman pou achte, kòman pou vann tou. W ap gen tout enfòmasyon sa yo nan pati sa la, agoch ou. E la, nan anlè nan pati sa, sa se inite de tan yo. Ou gen isi la ki se tout inite de tan yo. Lè yo pale de inite de tan, se chak, lòske ou menm ou pozisyone, pa egzanp, sou 4 è de tan, chak bouji ki ouvri, ki fèmen, l ap dire 4 è de tan, nòmalman. Ok? Sa se, ebyen, pwochen leson ke n ap gen, k ap baze sou inite de tan, m ap kapab eksplike nou byen. Ebyen, sa se pati inite de tan yo. Aprè inite de tan, ou gen isi la, ebyen, kote tout fòm ou kapab itilize, ok, swa bouji japonè, swa dwat, swa ou itilize Heikin Ashi, tout sa yo pou ke ou menm ou fè analiz. Men nou menm, tredè, 99% tredè, yo itilize bouji japonè ki pèmèt ke yo kapab konprann trè byen pri mache a. La ou gen pou endikatè ou, yon fwa ke ou menm ou bezwen yon endikatè, epi w ap kapab ale chèche non endikatè a la, ok. Si ke pa egzanp ou bezwen lanse yon alèt, dizon ke ou menm ou pozisyone sou yon trade, ou gen dwa pa gen ase tan pou rete devan ekran pou tann konfimasyon lan, ebyen ou kapab mete yon alèt nòmalman, epi l ap voye enfòmasyon ou sou telefòn ou. Apre alèt, w ap gen replay. Replay la, lòske ou menm ou gen vèsyon ki peye a, ebyen w ap kapab itilize li pou kapab gade mache a nan pase, ou kapab travay yon backtesting sou li tou, yon estrateji sou li tou, sa vle di avèk replay, nòmalman, yon fwa ke ou gen vèsyon sa, ou kapab aktive li nòmalman, si sa pèmèt ke ou gen vèsyon sa, pou ke ou menm ou ale nan pase mache a, ou fè analiz, sa li menm l ap ede ou anpil. Mwen pèsonèlman, sa li menm li ede m, li ede m travay sou estrateji mwen pou m verifye li. E la, admettons ke mwen koupe la enpe, m kapab, ebyen, itilize replay tou pou pèmèt ke m gale nan pase nan mache a pou m wè kòman li menm li te evolye nòmalman. E sa pèmèt ke ou menm ou kapab pran antre, achte, vann sou li tou, ke ou menm ou kapab metrize, familyarize w avan ke ou menm ou pase sou yon kont reyèl. Aprè replay, ou gen espas sa la, ebyen ki se seleksyone plizyè konfigirasyon. Admettons ke lòske ou gen vèsyon sa, ebyen sa pèmèt ou menm ou mete grafik la sou plizyè ekran. Ok, dizon ke ou bezwen gade, ebyen, plizyè deviz ansanm, ou kapab itilize, ebyen, vèsyon sa pou ke ou menm ou ap gade Nouvelle-Zélande fas a Fran Swis, ebyen nou ap gen Nouvelle-Zélande tou fas a Japon, ou kapab gade tou le de an menm tan evolisyon yo nòmalman. Sa se pou plizyè konfigirasyon. Ou gen isi la ki se paramèt ou. Paramèt la, se la ke ou menm w ap kapab chanje koulè grafik yo. Se la ke ou menm w ap kapab byen parametre, chanje, ebyen, aryè plan, ki koulè w ap mete l nòmalman, pou ke ou menm ou kapab jwenn fason ki plis bon pou ou menm nan. Dizon ke ou menm ou vle chanje koulè grafik yo, ou wè w ap gen kò, w ap gen body e mèch, ok, ou vle chanje koulè yo, ou kapab chwazi, ok, w ap chanje koulè grafik yo. M ap montre w pa egzanp, la w ap wè ke m chanje koulè grafik yo. Pa egzanp, ou wè m te gen bouji wouj, la yo vini yon lòt koulè. Ok, la m chanje koulè yo. Ebyen, lòske ou menm ou rive nan entèfas sa, ou kapab chwazi koulè ke ou menm w ap bay grafik. Paramèt. Apre paramèt, w ap gen isi la, kote ke ou menm ou kapab, ebyen, byen parametre deviz ou yo, ou kapab liste yo trè byen, ou mete yo, pa egzanp, lè w rive nan liv sa, sa w ap siveye, pa egzanp, mwen menm pa egzanp, ki sa m fè pa egzanp? W ap wè tout lajan e pè ki mare avèk la, dola ameriken, pa egzanp, m mete tout yon sèl kote, pa egzanp, ok? Ou wè se USD JPY, USD CHF, USD CAD, ok? Tout pè ke byen ewo yo, m mete yo yon sèl kote. Ou menm ou kapab parametre tout sa yo trè byen. Ok, sa se pè ou menm w ap kapab siveye. Dizon ke w ap gen pè, pa egzanp, w ap siveye, oubyen sa ke ou menm ou pozisyone sou yo tou, ou ka chwazi ba yo yon koulè nòmalman. Men, pou ajoute pè sa yo, isi la, w ap klike sou sin plis ki ou genyen la pou kapab ajoute yon senbòl. Lòske ou menm ou klike sou sin plis sa, w ap kapab ajoute yon senbòl. Note byen, lòske w ap chwazi senbòl w ap chwazi yo, toujou raple ke ou menm ou dwe chwazi platfòm sa ki se Oanda, ki ba ou fonksyonalite a yon ti jan plis rapid sou mache a lòske ou menm w ap itilize li nòmalman. Entèfas li a li menm li prezante pi byen pa rapò avèk lòt platfòm yo. Toujou chonje pou chwazi Oanda. Ok. Lòske ou menm ou rive isi la, w ap jis klike sou sin plis ki la, epi pè a li menm l ap ajoute, ou menm w ap kapab deplase l, parametre pati sa trè byen. Ok. E la, se toujou pou wallet. E la, w ap gen absans pou fenèt pou done. Si ou gen de done w ap ajoute, w ap bezwen tout espas sa yo, w ap kapab itilize nòmalman. E isi, si w gen de pè favorit tou, w ap kapab ajoute yo nan favorit. E la, se kalandriye, gen kalandriye ekonomik, se sa k fè nan pwochen leson, m ap aprann nou kòman pou nou fè analiz fondamantal, w ap konprann kalandriye ekonomik yo. Si w gen pwòp ide pa w tou, ou vle pataje sou platfòm nan, w ap kapab ajoute pwòp ide w isi la. Ok, w ap kapab ajoute pwòp ide w. Si gen, si w bezwen, si w deja gen yon gwoup tou, ok, dizon ke ou gen yon gwoup de 5 moun, nou travay ansanm, nou kapab kreye gwoup nou la sou TradingView menm, epi nou kapab pataje ide nou tou, e kominike ansanm, ok, kominike ansanm, e sa se ide lòt trader sou platfòm nan, ou kapab gade ide yo tou, sitou lè w fenk debite, ou kapab gade kèk ide pou wè kòman analiz pa w yo menm ye, èske ou menm w ap byen vanse. Apre sa, sa se toujou notifikasyon. Apre pati sa, ke ou menm ou genyen la, w ap gen espas sa nòmalman. Isi, w ap wè, nan pati sa, w ap wè m ajoute tout endikatè ke m bezwen. Dizon ke m bezwen ligne de tendance, m ap vini sou ligne de tendance, w ap wè gen yon ti etwal, w ap kwoche ti etwal la, epi w ap gen tout endikatè ke ou menm ou itilize yo, isi la, y ap parèt, oubyen sou ekran w lan pou ke ou menm lòske ou bezwen, dizon ke ou bezwen plase yon liy de tandans, w ap jis, ebyen, vini sou liy de tandans oubyen an paralèl, ou plase nòmalman. Lòske ou menm, ou pral fè analiz teknik. Apre sa, w ap gen sa, se jan m te di w deja, se inite de tan, w ap ke ou pral itilize ki se pwochen leson ke nou menm n ap gen. Pou nou konprann kòman pou nou itilize yo, paske sou chak inite de tan ke ou menm ou pral itilize, nan chak inite de tan sa yo, gen yon bouji k ap ouvri. Si w mete l sou 4 è de tan, bouji a la ap ouvri oubyen fèmen sou 4 è de tan. Si w mete l sou 5 minit tou, ok, bouji a la ap ouvri, l ap fèmen sou nan 5 minit nòmalman. E se sa k fè nan pwochen leson an, n ap kapab wè ki fòm trading nou kapab itilize pou ke nou menm nou chwazi youn nan fòm sa yo, pou ke nou menm nou avanse antanke trader nòmalman. Sa bagay ki trè trè enpòtan, ke lòske ou menm ou konekte sou platfòm nan, pou itilize l, se pou ke ou menm ou kapab chwazi. W ap prale adwat anba. Gade adwat anba. Chwazi fizo orè ou nòmalman. Selon sesyon ou menm w ap chwazi a. Si ke w ap chwazi ebyen sesyon New York oubyen London, n ap gen tout pwochen leson sa yo. W ap vini sou platfòm nan, ou kapab chwazi sesyon ke ou menm w ap trade plis la, ki se sesyon ki favori pou ou menm, ki se prefere w la. Ebyen, w ap klike sou li, ebyen, chak bouji ki pral ouvri, l ap jis gen yon rapò ansanm avèk sesyon sa a nòmalman. Ok, sa pou sesyon favori ou. W ap kapab mete l, si w ap trade sesyon London tou, ok, w ap chwazi ou mete l sou London, ebyen, bouji yo li menm, ou pral gen yon platfòm ki byen parametre, ebyen, lòske ou pral trade nan sesyon sa a, lòske ou menm ou aktive yon notifikasyon tou, w ap toujou kapab jwenn li egzakteman nan lè ke ou menm ou te mete notifikasyon an. Ensi, se konsa platfòm nan li menm li itilize. N ap gen pou nou fè plis analiz teknik toujou pou ke ou kapab konprann pi byen platfòm nan. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, pou ke ou menm toujou rete konekte. Si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne, kite yon kòmantè, di m kisa ke ou menm ou konprann plis, ou ta renmen konprann plis, ekri nan kòmantè a, di m kisa ke ou menm ou ta renmen konprann plis de TradingView, oubyen si ke ou menm ou aprann yon bagay nouvo atravè, ebyen, eksplikasyon sa ke m ba ou la, ekri nan kòmantè a, ebyen, aktive klòch notifikasyon an pou kapab toujou rete konekte e enfòme de chak leson ke m ap gen pou m pataje ansanm avè w sou chanèl la. Mèsi, mwen ba w randevou lendi pwochen pou yon lòt videyo.